se Sacré Production, pa bliye abone ak channel la pou plis video, mèsi. Bon, l'autre jour, gen yon dejwe k vin la, l rale zam sou mwen. Se pa kat swa fanm pa fè pou mwen, se pou mwen, ou konnen. Ou sou dife w ap chita tifi, fèt moun dò la, kounye a ou pou kò w sou pa ka bagay. Gen nèt ata sou mwen, yo wè la m ale ande. Men depi lè sa sa pase konbyen jou sa genyen depi sa pase di m non. Bon, mwen kwè sa ka gen plis de 2 semèn depi sa te pase. M kwè sa wi, se konsa. Ebyen, nan ka sa pou m kapab kontinye dosye a pou ou, fò w ka ban m nimewo telefòn ou, ban m adrès ou pou nou kapab kontinye pwosesis pou ou. Enben ok, pa gen pwoblèm non, nimewo telefòn mwen se 8 29 285 57 43. Mwen rete Kwadèboukè, nimewo 140. Mwen bezwen pou mennen m kote aksyon te pase a, kote yo tire jenòm nan, tande. Petèt pou m ka al fè arestasyon. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, m ta renmen pou ede nou nan sa wi, paske lopital la ou konnen m toujou sispèk kòmsi leta ka fèmen l, m ta renmen w ede nou nan sa, menm se mwen l ap mouri paske ou konnen nan leta toujou gen rakèt antre mwen avè w, konprann? Ok. M p ap rete non, babay. Byen mèsi. Pase bòn jounen. Chak jou moun ap mouri, chak jou moun ap mouri. Nou menm lapolis nou la e nou la pou nou pwoteje e sèvi. Ebyen m ap kite dosye yo, m eseye pou m ka fè tout bagay nòmal. Bon m ale, eseye pou m ka fè tout bagay nòmal. Poukisa poukisa w vini menm? Poukisa esplike m non. Ki maryaj jan te pase a? Pa manti non. Esplike m poukisa w la. Sa k mennen w la menm, di m non. Monchè chèf la, m p ap ba w manti, se yon vye lopital magouyè m t al anba, epi gon pakèt magouy anndan lopital la, m pa wè kontwòl nèg yo, epi gon vye telefòn ki pèdi, yo di mwen m pran l. Poutèt se sa yo ki te mete m nan prizon. M tou dakò remèt li pou m ka libere, poutèt m pa konn vòlè. Konprann? Nèg yo, yon pakèt magouyè chèf la. E wè pou ta wè, pakèt magouyè nèg yo ye. Alò chèf la, konnen chèf pou yo ap deja wè tout bagay, men m dakò. M konnen depoze tout bagay, kòm bagay pou telefòn nan, pou kat sa fè, mwen se pa vòlè vre menm. Bon, jis mwen vin isi avèk misye, m vin nan jijman an. Jou li t al konsilte nan lopital la, li te pran telefòn mwen. M pa t wè pandan l te pran l lan non, men nan kamera a, m vin wè kote li pran l. Jis nou te vin fime l. Bon, li gen konsyans, lè yo fè mennen envestigasyon, li di l ap remèt li. Sa di jis li gen madanm, madanm li vin plenyen pitit li, fanmi l, nou oblije lage l. Petèt sa se yon erè. Vòlè telefòn nan vre non, e vòlè, e vòlè, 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 vòlè nou ye. Bon, nou menm chèf, nou pa la pou nou fè moun abi. Nou la pou nou ekèsi tout bagay, pou nou tout bagay, mete lòd nan dezòd bagay sa. Epi jodi a menm, ou an libète, m ap libere w. Yon sèl bagay men, fò nou kapab antann pou nou konn sa n ap fè bagay sa. M ap libere w. Antouka chèf la pa gen pwoblèm non tout bagay gentan la wi mwen menm sa w di a li ye mwen menm si w ap lage m tou gentan lage m tout bagay gentan disponib wi. Jodi a m ap delivre w epi. Mèsi chèf la, mèsi anpil wi, e pou sa, e pou sa gen, pou sa chèf la, menm te fè m mal la, anpil mèsi chèf la. Pa gen pwoblèm. Anpil mèsi, respè, bèt lage men. Ok, se pa lakay ou kounya sa se Ok chèf mwen. ¿Y tu papá qué estás haciendo ahí? ¿Quién estaba jugando? Sí, pero es tu papá. Yo no sé. ¿Cómo que tú no sabes? Se fue y dijo que me sentara aquí. Aquí con este frío. Entonces, ¿por qué te dijo que te sentara ahí? Kèt, m lage vre mesye. Hey! Lari a nan men m. Ok, mèsi bòs mwen, mèsi anpil wi man. Gen chèf ki t ap fè koken. Ou konnen yon fo jijman fè, pa vre? Mwen deside m ap lòt vagabon wi, mèt apre demen fò m fè lòt vagabon. Fò m fè afè kanmenm. Fò m ale vagabon kanmenm. Mèt mesye ou pase ou. Vaya, ve, muchacho, cómo va. Tú tienes calor, muchacho. Está loco. Y entonces, ¿por qué está haciendo tanto frío? ¿Y tú tienes frío? No. Sí. Vamos a sentarnos. Empieza ahora. Empieza ahora. Eliseo, tú estás comiendo todo helado. Ay, mentira. Pase mesye. Genlè son ti vre men e dwe tounen fini m pa konprann lari a non mesye. Gade moun ta pral mouri nan prizon pou yon ti kaka telefòn e kounya m pral nan bouda yo kounya m pral byen jwe jwèt la atò. Ay. Jodi a la met koutò sou manzè m pa gen kontwòl manzè m pa vle yo pran ti kraze moto m nan si yo pran l ap tou kaka nèt. Kounya m pral moutre yo kiyès ki nèg lari a atò. Shit! Son ti vre! Ou konprann? E li li ye! M pral moutre yo kisa l ye. Ou konprann? E l ap fè ti kaka, ap fè bagay ti bwèt bagay, bon mwen m pral pran ti zam yo a nan baz. Le voy a decir a mi papá. Yeah, man. Non, nan malè ou konn si gen bon zanmi vre, man. Ou bon e li li ye, poutèt. Pral jwe ba yon lòt fason. Kounya e lajan nan pòch mwen k ap zanmi m. Lè gen kèk nèg ki kanpe k ap ban m kontwòl, m ap antre nan dan yon fra, man. Tèt djab, bagay yo chanje, ou konprann, depi w al nan prizon kriyèl, m konn sa l ye deja, e prizon l ye deja, men. Shit, gade misye. Kèt, men. Kiyès ou ye, baz? W ap mande m sa k gen la, zanmi m ye? Konbyen fwa mò? Konbyen fwa mò? E bòs, deplase la, voye yo, voye yo. Anben misye malad, ak gen la. E baz, bare zam sou mwen antouka, e retire kò sou mwen menm, m ap fout ou blo wi baz. Kèt man! Ale baz, m pa zanmi w menn. M pa zanmi w poutèt ou ta m te nan prizon wi bòdè, aprè m te fin wè w anba, ou te voye nèg ou yo pran m wi. Tèt men, sa vle depi nèg yo nan prizon. Chèk kisa, chèk kisa w ap vin di m la menn? Ou malad wi menn. Ou menm k malad menn, w ap vin a fout ti kaka valiz, m ap fout ou blo la wi menn. Kèt menn, nèg la m pa bay pwoblèm. M pran patnè kisa? Patnè de ou a t vin pale la menm. Si m t al wè nan prizon, yo pa t ap pran m. Ya yo t ap pran w menn, yo konn kiyès ou ye, yo konn kiyès ou ye. Nou menm sa di nou ka fè lari a. Nou ap fout ou blo la e baz. Ou pale twòp menn. Kaka, si w ban m yon blo m p ap remèt ou. Ou konnen. Gèt manman w. Kaka, fout bagay kaka menn. Si m fè sa m fout fize w wi bòdè menn. Sa w fè la? Se sa w rale li ye menn. Ou fout kite m ap pase mizè ni gen zanmi kounye a w ap fout bay.